Medam, mesye, bonjou, bonswa, yon lòt fwa ankò, byenvini sou platfòm pa w la ki se Bingo News pou swiv yon nouvèl emisyon. Se toujou avèk anpil kè kontan pou nou antre lakay ou pou nou vin enfòme w sou platfòm de predileksyon w lan ki se Bingo News. Si Martine Moïse pa fè pridans, li ka pèdi lavi l. Sa son movèz nouvèl. Si Martine Moïse pa pran byen, li ka pèdi lavi l. Talè ou pral konnen rezon an. Martine Moïse fè yon deklarasyon yè ki gaye wonn anpil nèg ki nan sektè politik an Ayiti. E li frape politisyen tradisyonèl yo. Notamman, anpil moun konnen kiyès ki Samuel Madistin. Ebyen menm li menm ta sanble mouye. Kisa Samuel di? Samuel Madistin di, Martine Moïse se yon sispèk nan zak asasinay ki fèt sou mari l la. Li pa ka ap di lajistis kiyès pou yo tande. Pouki li pa pran yon avoka epi vin defann memwa mari l? Fanmi l, alye l, chita ap radote, toutotan poko gen avoka, poko gen pwosè. Se politik y ap fè. Sa a se pawòl Samuel Madistin. Samuel Madistin, moun Fizyon yo, pandansetan Fizyon te in nan pouvwa a. Nou konprann? Donk, si n ap analize, n ap analize sa Samuel Madistin ekri a, fò m di n byen, nou poko nan deklarasyon Martine Moïse la, nou poko nan rezon ki koz si l pa pran byen l ap pèdi vi l la. M wè Samuel Madistin di pou Martine Moïse pran avoka pou vin defann zak asasina ki fèt sou mari l la. Nan ki peyi? Pou ki jistis? Hein? Samuel ou konnen trè byen pa gen jistis k ap bay. Pou jistis ta bay, amwen ke ameriken deside akonpanye nou tout bon. Se trist. Nou poko endepandan. Si se ameriken k pou vin ban nou jistis ansyen prezidan nou Jovenel Moïse, nou toujou sou esklavaj. Nou nan yon esklavaj modènize. Samuel ou mechan anpil. Wap mande pou Martine antre vin chèche jistis Jovenel nan ki peyi? Mesye ipokrizi sa fòk nou sispann li isi. Nou lèd. Nap fè sa lontan. Nou parèt lèd, bann kriminèl. Yon lòt kote gon lòt sitwayen ki rele Pierre Dicanio. Misye toujou gen de post ke l mete sou Facebook ki toujou atire atansyon kèk moun. Men misye fon pòs, an pati l gen rezon. Men gon lòt kote, li pa gen rezon. Kisa Pierre Dicanio di? Tout sa kap fèt la a, se paske pa gen yon bon sistèm jistis. M dakò avè l la. Si te gen yon bon sistèm jistis, Martine se sou kont lajistis ayisyèn li t ap ye. M dakò la. FBI te ka toujou ba l sekirite. Men afè pou l ap kite peyi a, jan lide l di l la, al rablabla nan New York Times, pa t ap gen sa. Donk, misye, kèlkepa, li gen rezon. Men kote gen dezakò a, ou pa kab di zafè pou l ap kite peyi a, lè lide l di l pou l al rablabla nan New York Times, sa pa t ap fèt. Donk, ou pa kab di l ap rablabla mèt. S on viktim. Dotanplis, ou fin di pa gen yon bon sistèm jistis. Kounye a ou pa ka anpeche l sòti. Kounye a ou dwe ba l rezon ke l sòti. Mwen menm m pa gen pwoblèm Martine sòti. Mwen m pa pou Martine te rete an Ayiti. Men, m pa t twò pou Martine al Etazini an tou. Li te ka al nan lòt peyi. An nou kite sa la. Yè Martine fè yon deklarasyon ki sakaje nèg. Martelly, li menm andedan l boulvèse. Boulos menm andedan l kraze. Ki deklarasyon Martine fè? Men fò m di n byen, depi lè Jovenel fin mouri an, gen Stanley Lucas, genyen Michel Joseph Martelly avèk lè w pran Libéris yo, mesye sa yo ap jwe nan tèt Martine pou yo kreye yon monstre. Lè m di monstre lan, se di pou yo voye Martine kandida a la prezidans. Paske sa k fèt la, yo analize yo wè l ap nan avantaj Martine Moïse. Non sèlman l ap nan avantaj Martine Moïse, men l ap nan avantaj pa yo tou. Paske nou sonje phtk te bay Jovenel Moïse pouvwa a, aprè sa pou Jovenel Moïse reba yo pas la. Sa vle di pou Jovenel Moïse reba yo pouvwa yo. Paske yo di sa s on pouvwa 25 an. antre 25 a 30 an ke yo menm yo pran. La, yo te santi avèk Martine Moïse, donk pouvwa ka tounen nan men yo ankò. Men, yo pral gon gwo pwoblèm. Ki pwoblèm yo pral vin genyen? Se Voice sa a nou wè ki t ap fè anpil pale anpil la. Se Voice ki t ap fè pale anpil antre Theriel Thelus avèk Wendy Phel. Donk se menm Voice sa a ki te bay moun PHTK yo anpil pwoblèm. Paske yo estime ke Martine Moïse te pale twò bonè. Lè Martine vin pale, nèg yo santi yo kòmanse gen pwoblèm paske yo di nan fason Martine pale bonè a, anpil moun pral mete entèwogasyon sou kesyon l pran 3 bal la. Men Martine konn sa l t ap fè. M byen konte, m mal kalkile pou nèg yo. Yè, Martine fè yon deklarasyon ki gaye wonn nèg yo. E anpil nèg kòmanse panike gen pwoblèm. Si Martine Moïse pa pridan, ebyen li ka mouri. Paske li pa bay PHTK kalòt sèlman, men l bay tout nèg k ap fè politik aktiv nan peyi a kalòt, tout politisyen tradisyonèl yo pran kou. Paske avèk fòs Martine Moïse ap vini la a, anpil nèg pè. Nou konnen deja pèp ayisyen an se yon pèp ki emosyonèl. Nou tout ka konstate l anpil moun kòmanse ap rele ban m manman m. Kiyès ki manman yo? Martine Moïse. Yo di papa m te kòmanse fè yon travay, papa m tonbe, kite manman m fè rès travay la. Aprè Martine Moïse li menm deklare nan New York Times ke li menm li gen posiblite pou l ta pote l kandida, ebyen peyi a cho tankou vè lanp. Tèt politisyen yo gwo. M pè pou anpil nèg paske Martine ap bat yo tout nan tèt. Tout nan tèt! Martine Moïse di li doute fò pou Reginald Boulos pa ta nan lanmò mari l. Reginald Boulos te vwazen l, men Reginald Boulos te vin kite zòn nan. Men l doute fò, li di l pa di non se Reginald Boulos ki touye mari l, men l doute fò pou Reginald Boulos pa ta youn nan otè entèlèktyèl yo. Martine Moïse di ankò, dènyè fwa l ap wè mari l avan mari l mouri, se bòt la l wè. Nou konn wè bòt ki nan pye Jovenel la. Men m sezi m tande Ayisyen ap mache di Martine Moïse se kouche l te kouche avèk Jovenel. Sa vle di ak bòt la li te kouche ak Jovenel la? Nou mechan wi. E Martine fè konnen nèg yo vin ouvri zye l, yo klere zye l, li pran pòz tankou l mouri, se sa k ba l lavi. Nou konprann? Men kesyon anpil moun ap poze, kòman fè nèg yo panse l mouri? Epi yon moun ki mouri se nan men pou ta tire l pou l mouri? Epi si se nan men Martine pran katouch la ki jan san te fè ap soti nan bouch li? Sa se yon entèwogasyon nou ka poze. Donk, Martine si l pa pridan, Martine ka swiv Jovenel. Sa vle di l ka mouri. Paske politisyen isi, yo prè pou yo fè tout bagay. Avèk prezans Martine Moïse, anpil nèg k ap fè politik, sa fè 30, 40 an isi, ebyen tout nèg sa yo ap pran kanè. Pèp la ap rejte nèg sa yo pou y ale vè Martine Moïse. Sonje m di nou sa, si Martine Moïse kandida, ebyen Martine Moïse ap prezidan, epi Moïse Jean Charles ap vin nan do l. Ekri sa yon kote. Mwen menm, m pa p regle bagay santiman. M pa pou yonn, m pa pou lòt. Dayè, sektè politik ann Ayiti a se yon bagay echwe l ye. Ti jèn ann Ayiti yo, ebyen, yo ta dwe gen yon trajektwa pou yo swiv pou yo reyisi nan vi yo. Se paske nèg k ap fè politik isi se yon pakèt vòlè, se yon pakèt asasen ki koz yo asasinen rèv tout ti jèn ayisyen depi nan vant. Depi nan vant nou echwe. Kounye a nou menm, fòk nou travay, travay la, se pa chèche yon travay pou yo ban nou non, men nou an nou chèche kreye. Paske menm lakay nou, paran nou di nou, lè n al travay yon kote men kòman pou nou konfòme nou. Li pa di nou, lè moun vin travay avè nou, kòman pou nou konfòme nou. Yo fòme nou pou nou travay ak moun. Ann retire tèt nou nan esklavaj modènize sa a. Donk, ou menm ki kwè nan pwa Martine oubyen ki pa kwè, ann fè yon sondaj. Ann desann nan kòmantè a. Nan sondaj sa a, n ap mete 4 moun. Premye moun nan, se Martine Moïse. Dezyèm moun nan, se Moïse Jean Charles. Twazyèm moun nan, se Reginald Boulos. Katriyèm moun nan, an nou pran Youri Latortue. Donk, nan 4 moun sa yo, an nou mete yo la, an nou vote anba a nan kòmantè. Kiyès nan 4 moun sa yo ou panse ka vin prezidan an Ayiti? Martine Moïse, Moïse Jean Charles, Reginald Boulos, Youri Latortue. Ann pran 4 moun sa yo sèlman. M ap raple w ke Martine Moïse, n ap konsidere l kòm yon outsider, paske l pa t nan politik aktivis. Donk lòt 3 nèg yo, se 3 madre nan politik ayisyèn nan ke yo ye. Ban m desann al jwenn nou nan kòmantè, n ap kwaze pou yon lòt emisyon.